Bonswa, mami. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, ou menm? Anfòm, wi. Oh, dat m pa wè w. Dakò. Tèt chaje. Kote w pral la? Anfen, m ap rive nan baz la la, kòk ap plen la. Gwo koze. Apre sa pou w pa anfòm wi. M pa anfòm, konn frechè k ap pale. Hey! M wè sa, wi, e travay la. Ou konn, m ap toujou avèk travay la. Ah, ok. Ebyen, sa w konnen, m p ap rete non, paske m pral kot yon zanmi m la ki t ap tann mwen. N a pale, w gen nimewo telefòn mwen, ale? Pa gen pwoblèm, non. Ebyen, ok. Dakò. Oh! Ou pa tann isit banm sou men. Sa sa vle di? Non, frè m oblije al di sa nan baz la wi. Non, fè m al di sa kanmenm. Woy, dat m pa wè ti nèg sa. Pa dat m ap demontre l m renmen l, m pale avè l, m fè jès avè l yon fason pou l ta konprann m renmen l. Li, wè, li sanble moun pa konprann. Li pa janm wè sa. He, tèt chaje. Antoulèka, m ap swiv pou m wè. Ban m ale tande. Oh, Douby, sa k ap fèt la? Ah, pa nou, papa, nou poze, sa k gen? Sa k gen? Poze, poze. Kot Ti Wouli, kote Ti Djo? Bon, misye te apèn la, misye deplase. E misye te rele misye nan telefòn, li di nan baz. Sa l te konn bagay la? Rele misye enpòtan wi. Sa k pase menm, sa k pase? Mesye, mesye, nou pa konn Dani, se misye. Yeah, m konnen l, se dam anba a, sa k pase menm? Gwo mouda mesye. Yo, m sot pale avèk manzè. Nou pa fè ti konvèsasyon konsa menm. Yeah, man. Yo, konsa manzè a fè m. Sa manzè fè w la? Li pran men m, li bo m sou men m. Sa sa vle di mesye? Bagay sa w pale la menm? Ou wè, èske ou wè sa gen sans mesye? Talè, talè. Tankou ou menm, ki lè w ap jèn jan menm? E ou menm? Mwen sa biza menm. Pou yon nèg bo, bon fanm bo yon nèg sou men pou l di. Ah, talè, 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 talè. Ou menm konn kiyès ou ye. Non, ou toujou vin avèk vye, move ide ou menm. Ou mèt pale ou menm. Men gason, pou ki lè w ap jèn? On lajan pèdi wi menm. Se dò. Mesye frekan. On lajan pèdi wi. Gade mwen menm. Piga se dwèt misye santi fanm lan bo misye non menm. Non, non, pa fè sa monchè. Gade sa mesye. Pa fè sa pou nou mesye. Oh, pa fè sa avèk moun mesye. Pa fè sa avèk moun mesye. Oh. Ou pa janm tankou m non. Kijan? Ou pa tankou m. Ou jèn jan yo menm. Oh. Mwen lè m kwaze avè w, gade. Lè m kwaze avè w, se konsa. Mesye, mwen pa santi non mesye. Zong ou sal, gade ta zong ou ap di bagay. Ale, ale fè wout. Non monchè, men, mesye. Ale, ale, gade, gade, gade. Degaje w, pran, pran, fè tankou m tande. Ay mwen lè m kontre avè w se. Ale, ale, kite misye ale, mesye. Sèl ti bagay sa mesye gen. Sèl ti bagay sa mesye gen. Mesye ale, met pou nou mesye. Kòman nèg mawozo menn? Nèg sa yo menn, e nèg ou ta dwe kenbe w bat ou bat ou bat. Ou nèg yon fanm bo l sou men pou di w, pou l di w, pou l vin jwenn ou, pou l di w fanm lan bo l sou men, se sa m panse sa ye. Depi sou kanpe nèg la monchè, depi sou kanpe nèg la ou pa gentan wè kiyès li ye menn. Nèg dlo sa, nèg mòn sa yo papa, e nèg ou ta dwe bat wi bay. Nèg la ba w ti chemiz, nèg la ba w ti chemiz wi. Depi sou nèg la, mwen gentan wè nèg la se yon nèg men, e kanpe nèg la. E pa ti fanm mon kòk ki bon nèg la non. Bon bagay monchè, la bèl timoun, bèl bagay papa. Byen kanpe men. Si w kite nèg sa, ou mèt lage w papa. Monchè, sa w konnen gen papa. Ou wè nèg bòn sa yo nèg ki gen chans wi, dèfwa ou menm ki bagay papa ou bezwen fanm ou pa ka jwenn fanm men nèg bòn sa yo papa. Fanm toujou renmen yo, yo menm pwoblèm gen yo pa konnen lè fanm nan renmen yo. Ou wè sa m di w la? Sa vle di yo gen chans. E ou menm menm ki bagay la, fanm nan pa janm fasil renmen w. Ou menm ti blòdè e bagay sa ou mèt ale. Ou konnen mwen m gen madanm mwen deja apa m pap twonpe madanm mwen. Jete w ou ka bon wi. Sa w konnen gen papa. Sa mawozo sa konnen. M pa konnen, m pa konnen. Ou wè l fache. Pa gen pwoblèm. M ap tcheke l baz men w ap desann. Non, m pral, m ap desann anba tou. Ann desann ansanm paske ansanm nou tou ye. Ann tou lage, ann tou lage. Woy, gad jan l ale, jan l ale. E manman, e manman. Oh, e manman kote? E pou fè kote? Kòman m frekan? Kisa w sot fè talè la? Sa m sot fè? Ban m di w. M sot kote big patnè m yo talè a. Lè w sot ban m sou men an. Yo vle, yo di m konsa lè w ban m sou men yo vle di m an m santi. Sa vle di? Oh, kote w jwenn ak bagay sa? Ou frekan anpil madanm. Ey, ey, desann mwen, desann mwen. Kote w jwenn ak pawòl sa? Kiyès ki di w pawòl sa? Big patnè m yo. Big patnè w yo? Wi. Talè, e pa gon bann zanmi mawozo menm jan avè w. Ey, pa pèmèt ou, pa pèmèt ou, pa pèmèt ou manman. Talè, se pa pou lè yon fanm bo sou do men sa vle di. Sa vle di, sa vle di. Gade figi l, gade eta l. Sa sa? M gen kwaze ansanm avè w kote, madanm. Ok? Nou gen pou n kwaze tè. Ok, sive w. Kòman mawozo gon soulye pye sal. Wè gad eta l. Ou poko ap janm jwenn fanm nan vre gad figi l mawozo ou gen pou wè m pase nan men yon bon zanmi w gad eta l mawozo sal. Sa k ap fèt la, Dani? Poze, men. Bon, sa w gon fache konsa, men? Non, men Dalenski, ou pa konn Dalenski, men. Dalenski? Ou wè tifi, tifi mesye Legrand, men gwo pil bouda, men sa ki gen? Men, se fout frekan sa la, men. Ki frekan sa la? Konsa, man, ou se la, men. Yo pase yon ti bon nan men. Ki bon nan men? Wi, men, yo a. Nèg ki kote w ye? Epi tou, nèg Okay, monchè. Nèg Okay? Nèg Okay, monchè. Manzè bon sou do. Wi, wi, bon sou do. Epi, misye tcheke lòt nèg yo la. Lòt nèg, Doupli avèk Ti Wido. Nèg yo di lè manzè bo m sou do men vle di m santi men. Sa vle di mesye. Move konsèy, move konsèy. Yo, atis. Ey, bagay nèg ap chache anlè, l pa ka jwenn anlè, men li jwenn atè, bòdè. Kijan? Lè fanm nan bo w sou do men an, se vle fanm nan di l vle w, bòdè. Fanm nan vle w nan vi l, men. Ou kwè sa? Ah, nèg yo ba w move konsèy, atis. Ah, men, nèg ki kote w sòti? Nèg Okay, monchè. Ah, ou konnen. Nèg Okay ki fè konsa. Ebyen, sa pa bon, men a bon dlo, men. Li trè difisil wi bòdè pou fanm renmen w, pou fanm trouve w sa menm. Ou kwè sa frè? Woy. Ah nèg yo di w konsa. Yo ban m lage, ban m lage papa. Bon bay vòlè pati. Kèt mesye. Gadon nèg mesye. Waw. Gadon chans yon nèg gen mesye. Nèg la wè yon fanm di l vle l mesye, nèg la pa ka konprann mesye. N ap kite, n ap aprann jèn jan mesye. Kèt mesye. Gade yon move konsèy Doby banm mesye. Li di lè ti dam nan bo m sou do men vle di m santi. Epi sou kwa avèk Ti Djo, Ti Djo di depi ti dam nan menm sou men bo m sou do men vle di li renmen m. Nan ki pwoblèm Dadou kwè la? Cheri, sa fò m mennen w nan bal la. Oh yeah, baby. Ap bon, wi. Cheri, fò m mennen w nan bal la, paske ou konnen bal sa m pa mennen w menm bagay tout moun yo. Enpòtan. Oh! Se pa Douby? Sa k pase menm? Yo, sa w fè la menm? Yo pa zanmi se chyen wi, mesye. Sa w fè la menm? Cheri, m pa, sa k pase, ou rekonèt misye? Non, m pa konn moun sa non, baby. Yo, ou sot di m talè a lè Dalenski bo m sou men, vle di m santi men. Se konsa w fè menm? Oh, m pa konprann misye. Yo, big partner m ou yo pa ta dwe fè m sa monchè menn. Dalen. Kisa? Eh, eh, etire kò sou mwen. Baby, vin non, baby. Etire, bon, sa k pase misye a madanm mwen la? Yo, poze nou, poze nou, poze nou menm. Talè cheri m ap pale, talè. Eh, ban m di w Paul, ban m di w Paul, ban m di w, aprè lò te kontre rankontre m anlè a, bò ti pak la. W ap vin fè pil estipid ou ap joure m. Ou mawozo twòp, ou tande? Nou, depi nan inivèsite, mwen renmen w, m te moutre w sa w pa ou pran pòz mawozo, tout moun wè m renmen w, sèl ou menm ki pa t wè sa. Kounye a m avèk nèg mwen vin fè pil estipid la. Nèg ou? Nèg mwen. Ann ale cheri. Sa w pa t vle wè a e lou a tande, ann ale cheri. Nèg andeyò.